Sòm 115. Non, louwanj lan pa pou nou, Seyè, se pa pou nou louwanj lan ye, Seyè, non, se pa pou nou, men se pou ou menm sèl, paske ou renmen nou, paske ou toujou kenbe pawòl ou. Poukisa moun lòt nasyon yo ap mande, Kote Bondye nou an? Bondye nou an, se nan syèl la li ye. Li fè sa l vle. Zidòl pa yo se bagay ki fèt ak ajan ak lò. Se moun ki fè yo ak men yo. Yo gen bouch, men yo pa ka pale. Yo gen je, men yo pa ka wè. Yo gen zòrèy, men yo pa ka tande. Yo gen nen, men yo pa ka pran okenn sant. Yo gen men, men yo pa ka manyen anyen. Yo gen pye, men yo pa ka mache. Pa menm yon ti son pa ka sòti nan gòj yo. Moun ki fè zidòl yo, ansanm ak tout moun ki mete konfyans yo nan yo, se pou yo tounen tankou yo. Nou menm, pèp Izrayèl la, mete konfyans nou nan Seyè a. Se li menm k ap ede nou, se li ki tout pwoteksyon nou. Nou menm, prèt Bondye yo, mete konfyans nou nan Seyè a. Se li menm k ap ede nou, se li ki tout pwoteksyon nou. Nou tout ki gen krentif pou Seyè a, mete konfyans nou nan li. Se li menm k ap ede nou, se li ki tout pwoteksyon nou. Seyè a p ap janm bliye nou. L ap ba nou benediksyon li. L ap beni pèp Izrayèl la, l ap beni prèt Bondye yo. L ap beni tout moun ki gen krentif pou li, piti kou gran. Se pou Seyè a ba ou anpil benediksyon. Se pou l beni pitit ou yo tou. Se pou Seyè a ki fè syèl la ak latè a voye benediksyon li sou nou. Syèl la se pou Seyè a li ye, li bay moun latè pou yo. Se pa moun mouri k ap fè louwanj Seyè a. Non, se pa moun ki desann kote mò yo ye a k ap fè louwanj li. Men nou menm ki vivan an, n ap di l mèsi, depi koulye a ak pou tout tan, tout tan, louwanj pou Seyè a.